rigòl tou. Nou pa te di sa. Oh, bòkal rigòl la, se li menm nou konn bezwen, men paske lè pafwa nou konn ap travay. Isi a fè pistach anpil. Si w plante yon mamit pistach, lè l byen donnen konbyen l ap ba w? Lontan, lè w te plante yon mamit, se te yon baril li te ba w. Ok. Men kounye a, lè w plante yon mamit, li ka ba w anviwon yon 30 mamit, yon 40, paske w konnen latè a li menm. Avan la, gon nèg ki di 30 byen 30 douzèn y ap jwenn. 30 douzèn? Wi, joumou. Mezanmi, nou tande. Y ap mi la, pa gen kote pou antre, Sendomeng fèmen. Kòman w rele? Mwen, m rele Bosenek. Bosenek. Nèg Paredon. Nèg Paredon, natif natal. Natif natal. Gran plantè. Manman m se la l grandi. Men tout sa yo se okipasyon dwa manman m. Ok. Men tankou lè n ap pale de dwa manman, Ok. nou te reprezantan ki te vann, men piske dwa vin ale, nou okipe dwa yo, men pa rapò de Leta. Wi, tè Leta. Se pou Leta nou ye tou. Se pou Leta w ye, pa pou ou. Egzakteman. Ou konprann? Se pou Leta w ye. Leta dwe ba w manje, Leta dwe pwoteje w pou viv. Leta gen byen, wi. Ya, ok. Men nou pa bliye ke l pa pou nou. Ebyen bon, ok. Alò, mesaj sa a, ou voye di Leta ayisyen pou yo voye je vin gade. Wi, premyèman, yon bank agrikilti nou bezwen. Dezyèmman tou, pou ban nou yon mezi de mwa de jen. Arive mwa desanm, antre de mwa de jen, pou nou gen yon mezi pou nou pran travay. Epi tout moun ka gen yon pa sosyal pou bay. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pou avansman bay Leta, ou konprann sa m vle di. Depi Leta vini, nou prè pou nou bay patisipasyon nou. Ok. Pou nou konnen nou gen yon lyen avèk li. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Ou konprann? Donk, ok, Bosenek, nou kontan tande w. Dakò. Mwen, m se Nicolas, ou konprann, m reprezante yon koperativ ki rele KAPEP. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann, se Koperativ Agrikòl Peyizan Plantè pou Plato Santral. Donk, nou se yon ekip, se yon ekip moun. Dakò. Se yon bagay nasyonal li ye, se yon relve n ap mache fè pou nou wè valè peyi a, paske peyi a gen yon pwoblèm ladan li. Aktyèlman, tout kote bloke. Men erezman, men w gen kalalou, m pral achte yon ti sak la pou nou al manje. Konbyen w ap vann mwen ti sak kalalou a? Ti sak kalalou a, omwen, yon 200 goud m ap ba w. Bon, tande, yon sak kalalou 200 goud l ap ban mwen. Èske nou tande benediksyon? Paske se peyizan nou ye. Ok. Èske w wè lavi a? M vin la, m ap jwenn yon sak kalalou pou 200 goud. Pa gen pwoblèm sa. Ok? Bay, bay, nan lè sa a la, nan sechrès la. Ok. Anben, mesye Bosenyè, nou kontan e n ap toujou avè w, n ap vini. Gen chèf k ap vini zòn premye me, zòn 2 me yo, w ap wè nou debake isi, vini. Ou konprann? Swetons ke depi n ap vini, n ap gentan fè yon rankont. M ap envite pou nou fè yon gwo rankont ak anpil lidè anba isi a. Ou konprann? E pou nou fè l. E ban m, ou mèt ba nou nimewo a. Ou mèt repete l fò. Nimewo a se 43 03 88 78. Ok. Sa se yon nimewo nenpòt moun ka kontakte mesye sa nan kote nou pral voye l sou nasyonal, epi yo ka kesyone pou nou chèche enfòmasyon. Ou konprann? Nou bezwen sa. E si Leta vle fè yon bagay serye vre, fò nou tounen vin jwenn peyizan. Prezidan kòmanse met bòt nan.